Bonjou, bonswa medam e mesye, pa bliye w sou chanèl Gwo Koze Promo a, se yon plezi m rejwenn nou ankò la mezanmi, pa bliye abòne ak chanèl la, pataje videyo, se sa kap pèmèt chanèl sa avanse. E jodi a nou pote yon bèl ti videyo pou nou la mezanmi, pa bliye nou konnen nou gen Fednaelle François, yon bèl aktris kap fè anpil travay nan sosyete a mezanmi, kap fè anpil travay nan sinema ayisyèn nan mezanmi, se sak pèmèt ke Anpil ladan yo ki pa kontan, anpil ladan yo egri de ti dam nan mezanmi, yo egri de ti dam nan. Kisa k vin pase jodi a la? Yo pran foto yon ti dam ki t ap plumen, yo vin, ti dam nan sanble avèk Fednaelle mezanmi, ou konnen ayisyen kounye a yo tèlman eklere, teknoloji avanse, y al chache nenpòt, yo chèche, yo chèche, yo chèche jis ya rive yo jwenn yon moun ki sanble ak Fednaelle, mezanmi yo moutre kote Fednaelle ap plumen. Epoutan se pa Fednaelle mezanmi. Se pa Fednaelle. Yo di Fednaelle ap plumen avèk sè MK a, frè MK a mezanmi, ki se Djama konsa oubyen Gama. M pa konnen non misye tèlman byen. Kote ke foto sa anvayi Facebook la la, tout kote ou pase se foto sa mezanmi. E m ta swete ke ou menm ki ap pataje videyo sa, m panse ke ou te ka efase videyo sa mezanmi. E yon moun ki konstwi yon karyè se pa fasil pou kounya pou nou leve dèyè ti dam nan pou nou wè si nou ka fini avèk karyè li. Mezanmi se pa Fednaelle pou moun kap mandem enfòmasyon kap di mezanmi èske kiyès èske se Fednaelle tout bon vre? Se pa Fednaelle François mezanmi se pa Fednaelle François vre se denigre moun yo bezwen denigre Fednaelle yap chèche abòne kounya yo vin fè tankou ke se Fednaelle kap plumen avèk Djwama oubyen Gama jan yo relel la mezanmi. Ou konprann? Si nou pè zen rale kò nou pral gen zen pral gen zen pral gen zen men bagay men bagay men gade se yonn pa yonn wap wè nap epapiye. Mezanmi nou retounen avèk dezyèm pati videyo a pa bliye w sou chanèl gwo koze promo a kap pote tout bon jan enfòmasyon pou nou mezanmi nou vin pale w de dosye Fednaelle la la mezanmi Fednaelle ki an difikilte la mezanmi m panse ke ayisyen lè yo bezwen denigre w mezanmi e monchè ou gen dwa kouche depi se yon moun se moun piblik ou ye mezanmi ou gen dwa kouche sou kabann ou la epi moun yo sou do w yo sou do w sou Facebook la yap mennen mannigèt pou wè si yo ka taye zèb anba pye w pou yo lage w atè aprè sa ou menm menm yo ap kraze karyè w. Aprè sa, lè pitit ou bezwen al lekòl, li pap ka al lekòl. Aprè sa, menm yo menm ankò, y ap mande dat ou te la nan sinema, nan sinema ayisyen an, e kisa w te regle, kisa w te fè ak kòb ou. Men kounye a, ti dam nan pa fè nou anyen. Nou moute sou do l sou Facebook la, mete videyo plimen. Ou konprann? E jan n ap gade a mezanmi, se kòmsi se Fednaelle tout bon vre. Mwen, se sa k fè m ap diskite konsa, se paske mwen m konn wè videyo sa deja. Ou konprann? Yon nèg ki konn ap gad video bagay sa yo, mwen m konn nan gwoup m konn ap wè video sa deja. Kòman fè moun yo di se Fedna avèk Dwama jan yo rele l la. Mezanmi m panse ke li pa bon. Fednaelle François, nou konnen Fednaelle François nan gwo polemik avèk Jenny Queen mezanmi ki se madanm Strong aktyèlman la ki fon timoun pou Strong. E m panse ke se menm fanatik Jenny Queen sa yo mezanmi ki kòmanse ap pwopaje video sa tout kote m pase sou Facebook la m vin wont. Tèlman moun yo pataje video sa e mwen menm panse ke yon jèn fi konsa mezanmi pa panse ke moun yo te epi moun yo mete foto lion avèk foto drama kole avèk foto a mezanmi pou yap li nan kòmantè yo kòmanse ou wè moun yo kòmanse ap denigre Fednaelle mezanmi m panse ke sa pa lojik antanke ayisyen parèy nou ayisyèn parèy nou mezanmi pou nap fè kalite de bagay sa yo sou Facebook ak YouTube la se pou tèt like avèk abòne. E m panse ke mezanmi ou menm ki potko fè sa abòne avèk chanèl la mezanmi nou menm kap pote tout verite yo sou tanbou nan sou chanèl sa tout verite ap sou tanbou bim bim paske depi bagay la pa la verite nap pote enfòmasyon an pou ou mezanmi pa bliye Jovenel Moïse jodi a ki sou maten deba la aktyèlman la lap pale mwen menm map fè videyo m pa entèrese akoz de ensekirite nan peyi dayiti mezanmi pa bliye ke ou menm ki potko konnen. Yo arete lòt 2 bandi ki te fè zak sa ki se zak malonèt sa ki moun nèg yo te kidnape Evelyne Sincère ki te yo te tiye mezanmi yo ta lage sou pil fatra mezanmi jodi a non maten an la mezanmi a 4 è di maten bim swat konsa yo debake nan dèlma 24 la la mezanmi yo arete 2 jèn gason yo menm di konsa anndan kay kote yo jwenn nèg sa yo se la yo te kidnape Evelyne Sincère yo te mete l anndan kay sa e. e se la yo te vyole l tou tout bagay, menm 2 jèn gason sa yo mezanmi, lè yo rive anndan kote e polis yo rive maten an la mezanmi, a 4 è di maten, polis ap fè travay yo mezanmi, yo rive jwenn 2 jèn gason sa yo ak yon bèl jenn fanm avè yo dòmi makonnen ansanm, sa vle di jèn fi yo, yo pa respekte valè yo, e menm ke yo tande bandi ap tiye yo, men yo still ap dòmi anba vant bandi yo, e m panse ke ti dam sa m panse li konnen kisa k fèt yo. Li pa ka di ou se ayisyen, ou se ayisyen la pou w pa konnen sa k ap pase de afè Evelyne Sincère sa. Ebyen poukisa w chwazi ale anba vant nèg sa yo ki se bandi k ap tiye fanm epi se avèk nèg sa yo al dòmi. E m panse ke e polis nèg sa yo nan men alo lapolis la mezanmi pou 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 lajistis fè travay li gen nèg toujou m panse 3 nèg sa yo pa sifi pou yo fè krim nan gen lòt gwo aktè toujou ki patisipe e pou lapolis poze nèg sa yo kesyon pou nèg sa yo pote tout bon jan enfòmasyon yo pou nou menm e pou nou ka pote tout pou nou.